nan pen an. Yo pran pen an, yo bat li ansanm avèk ze. Yo pran pen yo bat li ansanm avèk ze pou yo kapab fè milanesa, de po yo. Yo met epis ladan, epi yo woule vyann nan ladan, vyann poul. Kounye a la, m gentan limen dife a. Kounye a la, m rale afè mwen pou m fri milanesa a ke m pral fè a. Ok. Bon, m fon ti monte volim nan. Volim dife a. Ok. Kounye a la, m rale, m pral mete lwil kounye a. Lwil, se men lwil. Fòk ou mete yon bon kantite lwil pou kapab, pou milanesa a kapab layite kò l. So, ou ka bare konsa, mwen manje, mwen renmen manje l avèk tomat. Pou m di nou. Ok. So, m fon ti goute l ankò. Ok. Kounye a la, m pral lage milanesa a ladan pou l kapab. Ok. Fon ti moute dife a ankò. Wè la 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 la. La milanesa a gentan ap byen fri la a. Nou wè l. Wè, ban fon ti jan pou nou. Wè. Ok. Mwen tounen mete l ankò. Sou dife a l ap fri. Kwè bagay bon sa. Milanesa de pollo. M ap repete l ankò, pou fè milanesa, ou pran pen an, pen an, ou fè l tounen farin ankò, epi ou mete ze ladan, ou bat li ansanm avèk ze, epi ou pran vyann poul la, ou woule l ladan. Men, si w vle ou mete epis ladan, ou konprann, ou woule l epi ou pran vyann nan, ou woule l ladan, epi men sa k rele milanesa a. Se bagay trè senp, trè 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 senp kon bonjou. So, m wè tout afè m gentan pare, tomat mwen. M kapab manje l ansanm avèk li. Ou konprann? Men ou menm ou ka deside manje nenpòt sa ou vle ansanm avè l. Kounye a la, m pral vire l pou lòt bò a ka fè yon ti pran yon ti bagay. Ok. Lè w ap fè milanesa, bat tou de fouchèt ou nan men w. Ou konprann? Ok. Wè, ou wè koulè, ou wè kouman li gentan chanje koulè. So, milanesa a, bon bagay. Gentan gen bon kantite, so, ki nan chasè a la. Bon kantite epi nou pral manje milanesa a. Antouka, nou wè kòman l ye deja. Wè kòman l gentan chanje koulè. So, fòk n ap vire l detanzantan pou l pa boule. Antouka, mèsi tout moun. Tchaw.